What's up boy, sa k ap fèt? Jodi a nou pote yon videyo top 10 rapè ki fè plis views sou YouTube. Jean Michelet Blanc, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Bob Kayou, li fèt 15 desanm 1988 a Petyonvil, tout moun konn kiyès ki Bob Kayou a ki te lage dènye hit li ki se Bo m ankò. Bob Kayou ki fè anpil efò, li menm ki fè viziblite l avèk 66 K abòne, yon total de 126 videyo. Li aktif depi 19 fevriye 2016, li gen yon viziblite de 4 milyon views sou YouTube. Martinez Fava, non atis li ki se Toby, li fèt 3 novanm 1990, Pòtoprens, tout moun konn kiyès ki Toby a, Rap dans le sang. Toby li menm ki te lage dènye hit li Forever Young, fè viziblite l nan afè de 60 K abòne nan sèlman 31 videyo. Toby aktif depi 2 novanm 2019, li gen yon viziblite de 4 milyon views. Elize Senoa, non atis li ki se Blaze One, li fèt 5 novanm 1983, Pòtoprens, tout moun konn kiyès ki Blaze One nan oubyen Vètè a laparèy. Blaze One ki aktif depi 5 desanm 2019, li gen yon viziblite de 5 milyon views. Nan sèlman 74 K abòne, nan yon total de 207 videyo. Mistè Pass, malgre depi w wè Mistè ou wè Trendy, moun sa yo ki fè yon bèl efò pou travay yo. Mistè Pass ki aktif depi 13 desanm 2018, li gen yon viziblite de 6 milyon views nan 60 K abòne nan sèlman 27 videyo. Daniel Darius, non atis li ki se Fantom, li fèt 26 mas 1981, tout moun konn kiyès ki Fantom nan oubyen papa rap la. Fantom ki aktif premye jen 2016, li gon viziblite de 11 milyon views nan sèlman 121 K abòne nan total de 29 videyo. Steeve J Brain 1 plis 7 oubyen Roi des Lions, tout moun konn kiyès ki Steeve J Brain, li menm ki te gen yon bèl klasman pou ane a. Steeve J Brain aktif depi 7 desanm 2013, li gen yon viziblite de 17 milyon views nan sèlman 133 K abòne nan yon total de 158 videyo. Désiré Jonathan, non atis li ki se Mechans-T, li fèt 27 jen 1992, Kafou, tout moun konn kiyès ki Mechans-T a oubyen Extraterès. Mechans-T ki aktif depi 16 oktòb 2015, li fè viziblite l nan 38 milyon views nan sèlman 277 K abòne nan yon total de 78 videyo. Batista Luckendy Saint-Hubert, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Baky, li fèt 6 me 1991 nan sid vil Okay. Baky ki aktif depi 13 oktòb 2010, li gen viziblite de 40 milyon views sou YouTube nan sèlman 280 K abòne nan yon total de 158 videyo. Dwensky Jolicent, non atis li ki se Trouble Boy, li fèt 19 desanm Kap Ayisyen, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Trouble Boy. Trouble Boy ki aktif depi 25 jen 2013, nan yon totalite de 57 milyon views, se dezyèm atis rap kreyòl ki gen plis views sou YouTube, nan sèlman 291 K abòne, nan yon total de 47 videyo. Duver Wendy, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Wendyy, li fèt 23 mas Leyogàn, tout moun konn kiyès ki Wendyy a oubyen Chinwa. Yon gwo aplodisman pou Wendyy avèk tout yon kri, se sèl Wendyy ki fè sa nan rap kreyòl. Wendyy ki aktif depi 12 oktòb 2012, li gen yon viziblite de 120 milyon views nan sèlman 435 K abòne nan 60 videyo.